Junior Production li ye, pral gen bagay. Wi Edouard men, fò m esplike w kèk minit. Ou gen yon mesaj ban m. Mwen menm sa m pa janm ka konprann e lè w ap bay men ap voye mesaj ba ou. Monchè yon bagay m ap esplike w men. Ou konn avan yè menn, m rankontre a yon demwazèl la. Menm kote a frè mwen, m rele manzè. Oh oh, manzè jis ap fè stil sou mwen menm. Se vre? Dous, manzè ap fè stil kòmsi m pa konn sa l konprann epi menm moman an m rive sou manzè monchè. E kisa l di w? Lè m rive sou manzè kounya m pran met pawòl sou manzè. Nan met pawòl sou manzè, met pawòl sou manzè. Manzè l asèpte? Manzè menm envite m pou l al lakay mwen monchè. Lè l envite w pou l al lakay ou, kisa w fè? Ah monchè bon konnen jènjan nou ye. Ou jènjan? M deside kounya pou li al ansanm avèk mwen lakay mwen. Bon okontrè se sa m t ap bon bagay m ap chache anlè m pa t jwenn li vin tounen li atè a menn. Pa fè sa non monchè. Se vre? Ah bon m di w ou pa konn kiyès mwen ye? Jan w mawozo konsa? Oh mwen k mawozo a wi menn. Ah monchè ki moun? Mwen menm wi. Ou menm k ap pale m? Premye, baz, ou wè premye nèg ki di m mawozo nan vi m. A mawozo ye monchè, bon m pa konn ki, bon m ap ba w byen koute. Plizyè fwa ou kwaze a fi, lè w fin kwaze avè yo, yo di w se yon mawozo ou ye ou pa konn koze. Mezanmi! Kounye a w vin ban m pawòl sa. Ou konn kote m soti? Kote w soti? Pa konn koze. Ok, bon, ok, bon w ap di m pa konn koze epi avan yo t ap vin soupriye m pou fanm. Bon lotrefwa m ap ba w byen. Toujou gen yon pakèt bèl medam ki konn ap pase la. Se wè m ta wè yonn ap pase la petèt m ta wè kote sou jèn jan. Ebyen moutre, moutre fè rele youn karèm. Rele youn karèm. Se kwa, ah, yo konn yo yo toujou pase, yo toujou pase la. Ou menm ou pran m pou mawozo men medam yo pran m pou yon jèn jan. Ou pa konn kòman pou pale avèk yon fanm pou e pa mawozo ou ye? Ebyen ou kòm ou pa fanm menm, m ta di banm fon kòmansman avè w pou ta wè. Bon ok, moutre m kòman yo konn kòman ou koze avèk yon fanm. Yon fanm ou ye menm? Non, demoutre m si se jèn jan. Yon fanm ou ye menm? Hein, demoutre, ah monchè, mawozo ye patwon. Ou wè mwen menm? Bon, kòm si, bon, men. Bon, Junior, ou menm ou ret la avèk yon vye bagay nan men w ap plede rale rale. E w konnen kisa m fè deja. Bon, men misye ap blaze m epi ou pa janm reponn menn. Pou m reponn ou fò m ta ba w kout gwòg. Ebyen degaje w ba w kout gwòg monchè. Mawozo ye monchè. Apa pa nèg k ap di m mawozo avan l ap vin mande m padon. Ban m di nou. Depi talè mwen ap radote la, mwen m pa radote menn, mwen se aksyon m fè. Radote lè nou fin radote, epi ma wè ki rezilta Aksyon, ki aksyon w fè konsa? Ki aksyon w fè konsa? Mwen, ou konnen byen. Yon fanm ki dwa pase la pou nou wè ki aksyon w fè. Ou menm, ou menm ki yon gen ou pran fanm. Te ka ba yo gwo kout baton. Ba yo gwo kou, ba yo gwo presyon avèk manch. Ou pran fanm. Kòm se de mawozo k ap pale, m p ap M pa konn bout ou. Mwen menm baz, mwen m konn kòman pou m koutize yon fi. M konn kòman pou m rive sou yon fi. M konn kòman m dwe modere langaj mwen pou m pale ak yon fi baz. Yon diskisyon toutan. Wi, bon, medam yo, konn gen bèl medam ki konn ap pase la, yo pral pase la talè. Ebyen baz, ebyen w ap wè kiyès ki la. A yo m konnen, m kwè nan tèt mwen baz. Bon, men yo ap vini la. Men youn k ap vini la. Ebyen w ap wè tou wi. Ebyen ok. Oh oh. W ap wè tou wi. Kiyès ki pral anvan? Mwen menm ki pral anvan. Kòman ou pral anvan? M pral anvan. Kòman ou pral anvan? Bon, bon, ou pa bezwen wè m vre. Ah ebyen ok dakò. Bon kòm se cho ou ye ou mèt al anvan. Pa gen pwoblèm. Non jèn jan m ye pa cho. Ah bon. Jèn jan m ye. M ap gade. Ebyen ale pou m wè. Hen Junior sa w di ou lòp sou kont tèt ou bagay sa w di nan sa. Yo e pou fanm nou wè ou di w pral anvan. Nòmalman m ap tann manzè rive la m wè la yon ti sans. Madam. Mesye. Ou anfòm? M anfòm wi, gras a Dye. Ok. Monchè, fò m di w byen. M bezwen yon fi. Ou bezwen yon fi? M bezwen yon fi paske ou jis m wè w ap vin la. Epi m di genlè se moun pa m nan Bondye voye m mwen. M bezwen yon fi. Ou bezwen yon fi? Wi. Epi tou fò m di w tou, m gen tankou m gen anpil kabrit. M gen kòdenn, pijon, poul. Tankou ba ou ka tankou m gen jaden tou. Wi. Wi, se jan w wè m di w la. Epi tou, papa m gen, ban m wè, papa m gen 3, si m pa manti, papa m gen 35 kawo tè. Waw! Epi m bezwen yon fi kòmsi lè tankou m fè yon kout pikwa, pou li lage ti grenn pwa, bagay, epi pou nou vin gen yon bèl jaden, pistach, bagay mayi. Ou konprann sa ap itil nou anpil tankou lè nou pral kase pou nou mete pa makòn anlè, bagay la se pou sa m bezwen yon fi. Se vre? Wi, m bezwen yon fi. Ou konprann sa m vle di w? Epi tou, Epi sou mwen menm ou tonbe menm? Wi, paske mwen se sèl ou menm. Ou konprann, se sèl ou menm mwen genlè Bondye voye. Ou wè m chita la, m ap veye. E ou wè m, w ap wè gen patnè m la. Ou wè patnè m nan, l kontan difè ke dèlman m ap lage bon pawòl. Li pa t panse, li pa t atann ke m te ka pale konsa. Paske li menm tou, fò m di w byen, li konnen mwen, li konnen ki moun mwen, e li konn papa m gen tout jaden sa yo. E bagay serye m ap di w. Men se konsa w ka pale menm, se konsa w ka blage. Se konsa w te ka pale menm, sa vle di ou prezante tout bagay sa yo devan m, papa w gen kabrit, li gen bèf, li gen kawo tè, konsa w te ka. Men cheri yo nesesè. Non, ebyen ou mèt. Nan vi mwen menm avè w. Ebyen si se pou tèt pa m, ou mèt kontinye mache toujou, paske pou tèt pa m, ou poko jwenn nimewo pye w. Wi, sa pa nimewo pye m, paske mwen menm, mwen menm, jan pawòl sa, jan de pawòl sa w ap di la, yo pa sanble m. Nimewo pye a 45 wi. 45 non, oh, menm sa w pa konnen tou, ou menm se yon gwo mawozo. Kote w soti ou menm? Mwen menm? Genlè w soti wo wi. Non, m pa soti, non. Ou soti wo. Di moun ki bò ou ye. Se jan w wè m di w la. Non, di moun ki bò ou ye. Mwen menm? Ah, moun kote m ye a, m pa. Moun ki bò ou ye. Se jènjan k gen la. Li pa, non, depi sou lè w se jènjan k gen la. Ah, madanm, antoulèka, si w pa sou sa, bon. E pa pa sou sa, men ou pèdi nimewo pye w. Kote w la? Chache nimewo pye w, tande mesye, wè m sanble avè w, mawozo, gwo zong. Wi, e, ah wè men, fanm nan tèlman kontan, m ba l pawòl. Serye men, li gon ri lè li fè l di m konsa. Non, e di l di m papa l pa vle l kou nan bagay sa. Serye. Papa gen kabrit, papa gen kochon. Yo, ban m di w, ban m di w don. Ou serye men? Wi, li di m papa l poko vle l renmen. Èske w konprann? Li di m konsa. Felisitasyon man, felisitasyon. Ou bon wi, ou bon. Felisitasyon dò. E ou pa prale tou menm? Lè se jèn jan nou yo pa prale. Ou mèt ale wi frè. Ou mèt ale frè. Ale dò. Mesye jèn jan pase m. Ale non frè. Bon. Mwen w ap soti la devan la. La w ap tann machin ou kèlkon? M ap tann machin, m ap tann mennaj mwen. W ap tann mennaj ou? Wi. Bon, kòman mennaj ou an rele? Mennaj mwen rele Watson. Watson? Wi. Oh oh! Se pa Watson mwen wè w kenbe nan boutik la devan la? E pa Watson pa m nan. E pa Watson pa m nan. Non, non, non. Ou son moun ki eklere pou sou moun. Oh oh! Non, konsa w ka rive sou mwen. A machè. Bon, yo kenbe, yo kenbe vòlè a. Yo kenbe vòlè a. Retire sa nan bouch ou mesye. Se yon frekan w ye. Pi bon se sa, konsa w ka rive sou mwen pou vin blage m. Pou kotize m pou genyen m. Ok, gade. On lòt kadè, lè yo mete l nan pri, lè machin polis la pase avè l, yo mennen l nan pri, yo mennen l nan komisarya, kisa w pral fè? Manti! Manti? Watson pa m nan pa t ap janm konsa. W ap wè, bon, m konnen on lòt kadè w ap chache m. Ou gen pou wè se ou menm ki pi gwo vòlè, kounye a li menm ou vle degrade. Se mwen? Ou pase pou pi bon pou vin kotize m pou pran m. Non, pa gen sa. Matmwazèl, ou konn sa k pase, gade w a wè. Se ou menm m wè k kanpe la, m vin kote w la, paske pou m di m renmen w, paske m gen 5 machin. Ou gen 5 machin, gade di machin ou an pou fè m renmen w. Bon, bon, ou kanpe la, menm si w te gen machin, ou pa t ap kanpe, ou pa t ap mache a pye la, machè. Epi ou menm tou, ou gen 5 machin, w ap mache a pye. Oh, m ap pran lèz kò m. W ap pran lèz kò w, manti. Se manti w ap fè. Ebyen, Manti w ap fè. Vòlò la, vòlò la, lè yo kenbe, lè yo mete w nan prizon. Lè yo mete w nan prizon. Non, kite m ap vòlè m nan konsa, paske Watson pa moun pou sa. Ou pa bon, ou pa bon gwo zong. E ou sa? Mawozo kreyòl. Moun ki bò w ye? Kote w soti? Ou pa konn moun ki kote m ye, moun Gonayiv m ye, machè. Moun Gonayiv. Moun. Wè li konn sa k pase. Ret toujou ret a pye. Se vòlè Gonayiv pou ta ye vre. Toujou ret a vòlè machè. Bann visye. Toujou ret a vòlè machè. Ou pa bon, ou pa konn blage. Ou blaze. Mwen jan mwen ap fè, mwen ti dam nan fè enteresan men. Ah men bon la. Ti dam k ap fè enteresan. Ban m nimewo telefòn. Ban m montre w. Nimewo. Yo, mesye, ok, mesye, ban m di nou yon bagay. Talè, pou ou anvwaye moutre nimewo telefòn. Ou pi mal, yon gwo vye wòb sou ou. Ah. Yon gwo vye wòb sou ou, sa w pral fè? Yon bagay serye. Tande. M vle nou pe la pou m pale. M te di nou nou se radote n ap radote mwen se aksyon m fè. Talè premye mo ou parèt anlè a. M tande w ap pale de fanm nan de ou gen kabrit, ou gen bagay, m pa gen yo vre. Yo, ou pa pale sou fanm konsa menn. Menm ou menm ou parèt anlè a m tande se radote, se pa vòlè w ap pale. Sa, konsa ou prezante devan fanm nan. Nou pa bon menm nou, nou pa bon. Bay vòlò, moun nan te vòlò sa sa koute. Bon si moun nan gen mennaj yo kenbe nan vòlè. Ki bon, bon twòp bay la. Bon m di l m gen 5 machin. De mawozo nou ye mesye. Mesye, m Mwen k mawozo a menm. Ok. Talè, talè. Ebyen ou menm m pa bay, bon ou menm ki jèn jan ale. Ki jèn jan ale. M pral demontre nou sa. Menm konn a kout pwen ou pran fanm. Bon ou pa rete bwè l ap bwè kleren. M pral demontre nou sa m te sose. Yo, M renmen stil ou anpil wi. Se vre? M renmen w depi talè a m wè w kanpe la, m wè ti epav sa a vin fè chen nan pye w la. M renmen w anpil man. Ou renmen m? Anpil, anpil. M ta renmen genyen w. M ta renmen w konn baz mwen cheri. E vre? M ta renmen genyen w. Wè, men, wè, kòb mwen k ap tonbe la. Fè priyè w, fè priyè w. Ou m ap tann la, m ap tann repons ou. Mwen menm w ap tann, an se nou menm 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 ki mawozo konsa menm. Oh! Menm se konsa w ka pran pou di m sa? Oh shit! Nou tout ki mawozo konsa, nou pa konn pale, nou pa konn kòman pou nou koutize yon fanm. M pa mawozo non. Ou pa mawozo? M pa mawozo. M pa mawozo. Depi m lè m wè w chita lòt bò a bebe, mwen renmen w wi, m gentan wè w m renmen w, kè m bat fò pou ou nan tou le 3 mesye se ou menm mwen m te ka ansanm avè l. Se sa m t ap chèche a wi. M pa wè lòt moun m te ka ansanm avè l ankò cheri. E kounye a kisa n pral fè la? Nou prale. Epi m pral avè w wi, pa gen lechwa non, n ap fè l, n ap tou fè l. Zam nan se. Wè, wè zam. Lè boule. Zam nan pa. Misye yo kòmanse ap di misye mawozo la. Nòmal monchè, plis ke mawozo monchè. Ay di wè zam nan, se yon fòs anplis. Yon fòs anplis monchè. Monchè, nou pral met zam sou nou. Nou ap met zam sou nou, ann ale pati.